Salut, bonsoir tout fanatik Michou Boul Sek. Kòm nou konnen deja, se toujou avèk plezi e kè kontan a chak fwa m ap anrejistre videyo pou nou. M pa janm kòmsi nan plenyen pou m anrejistre videyo pou m lage, paske mwen konnen gen yon kategori de moun ki toujou an atant de videyo mwen yo. Jan m te pwomèt nou nan videyo ki te pase ya, mwen te di depi mwen wè videyo a mache byen, gen anpil moun ki konprann li, mwen ap lage videyo pi souvan. Ba nou 30 minit, 10 minit, 15 minit nan tan m p ap retire anyen nan mwen menm. Poukisa pou m pa pataje avèk nou? Nou konnen deja mwen menm se, mwen pa la pou negativite, byen ke li fè pati de lavi, men e pozitivite kapab ede nou avanse vè lavan. Mwen rete fokis sou pozitivite. Kòmantè negatif yo mwen pa li yo, okontrè se pozitif yo ki fè mwen kapab toujou anrejistre videyo pou nou. Mwen efase yo, m p ap ba nou manti, mwen efase yo. E jodi an, mwen pral fè yon sipè videyo pou nou. Sipè videyo. M espere ke chak moun jwenn nan sa ki pral pale jodi an. Alò, m te ekri, e se elevasyon ak soufrans nan lavi gen pou fè w dekouvri kiyès ki te vle w pwogrese tout bon e l ap fè w konnen bon zanmi w. Elevasyon, pwogresyon, siksè, reyisit nan lavi pral fè w konnen kiyès ki te zanmi w tout bon. Pral fè w konnen bon zanmi avèk move zanmi. Si m ta pran pou m salye zanmi la, m pa kwè m t ap sispann, m pa kwè m t ap sispann salye zanmi. E gon bagay ki etonan, gon bagay ki vrèman etonan. E nan kòmsi moun mwen pale zanmi, mwen plis kòmsi jwenn konfyans oubyen kredi nan men sila ki pa kretyen yo ke sila ki kretyen yo. Se yon bagay ki vrèman etonan. Mwen jwenn kòmsi kredi e konfyans e nan men kèk moun kòmsi ki nan antouraj mwen ki kretyen. Men la grand majorite se moun ki pa kretyen. Sa m'étonne. E seryezman, paske mwen jèn. Kòmsi sektè evanjelik lan pa fè lajenès konfyans. Sektè evanjelik lan pa kwè nan kouraj jenès lan. Sektè evanjelik lan pa kwè ke li te jèn ki fè l vin granmoun, mwen menm ki jèn jodi an m ka vin granmoun. Se grav. Alò, ann pouse pou pi devan, nou p ap rete sou sa. Elevasyon w, siksè w, e devouman w nan lavi, soufrans ou, tout nèt pral fè w dekouvri kiyès ki te bon zanmi w. Ou menm k ap gade videyo a, siman ou te gen zanmi ki te nan antouraj ou yè, jodi an ki pa la. Ou te gen moun ki te yon frè, yon sè pou ou yè, jodi an ki pa la. Ebyen, jodi an nou pral fè yon ti pale de sa. M espere ke emosyon pa deranje nou pyès jodi an, paske nou konnen gen bagay ou travèse nan lavi w, sensèman, dlo an li pa kapab pa koule nan zye w. Mwen sensèman, jan m toujou di l, e m pa moun kòmsi ki genyen anpil zanmi. Si m gen 5 moun oubyen 2 moun, mwen konnen yo, mwen ba yo tout valè, tout enpòtans ke yo merite. Epi, se konsa mwen ale. Pa gen yon moun ki pa pran kou nan men zanmi. Pa gen yon moun kòmsi ki pa, ki te gen yon moun nan antouraj yo ki pa t espere yon bagay de yo, epi se li menm yo rankontre sou wout la. M sur ke nou tout te gen yon moun konsa sou wout nou. Ou te yon zanmi, ou te yon frè, ou te yon sè. Ou te toujou la. Lè m te gen lajan, lè tout bagay te woz pou mwen, jodi a lavi ban m kou. Kote w ye? Kote w ye zanmi m? Zanmi m lè tout bagay te konn ale byen pou mwen. Zanmi m pou kòb moto, pou kòb machin, pou kòb manje. Zanmi m kote w ye? Kote w ye jodi a pandan m pa gen 5 goud nan men m pou m bwè ti dlo? Zanmi m, nou te konn mete kilòt, boksè, pantalon, chemiz, kòsaj ansanm. Zanmi m kote w ye? Kote w ye poukisa w chwazi abandone m nan moman soufrans dlo nan je? Poukisa zanmi? Poukisa zanmi ou lage m jodi a? Poukisa zanmi se lè bagay yo pa bon pou mwen ou lage m? Ou te zanmi sa m te posede, sa m te ka ba ou. Se sa ou te zanmi. Ou pa t zanmi soufrans ak doulè, kalamite mwen yo. Ou pa t zanmi grangou, pwoblèm, sousi lavi mwen. Ou te zanmi sa m te posede. Ou te zanmi sa m te ka ofri w. La Bible dit, akonpanye frè avè sè w yo lè yo nan soufrans. Akonpanye yo lè y ap kriye, akonpanye yo lè y ap rejwi. Poukisa lè m t ap rejwi ou te avè m? Poukisa lè kè m te kontan ou te avè m? Poukisa lè m te jwayez ou te avè m? Poukisa lè m te jwaye ou te avè m? Gen anpil jèn gason ki pran kou nan men zanmi parèy yo. Gen anpil jèn gason ki te posede spikè, ki te posede boksè, ki te posede de, twa, kat douzèn dewodoran, pafen, chemizèt, slip, tenis. Jodi a, tout zanmi ale, baz kraze. Poukisa w abandone yon zanmi ki te konnen lè w te nan soufrans ki te kanpe avè w? Poukisa w abandone yon zanmi lè grenn sigarèt la fini ki te konn pataje pa l avè w? Poukisa? Poukisa w abandone yon zanmi lè boutèy kleren pa w la fini ki de ouvri pa l la pou l pataje l avè w? Poukisa w abandone yon zanmi? Yon zanmi ki konnen w pa gen bagay pou met nan pye w ki pran pa l ki ba w. Poukisa? C'est quoi l'amitié? Èske amitye rezime an lè sa bon? Èske amitye rezime nan kè kontan? Èske amitye rezime an vant plen? Kisa ki amitye pou ou? Poukisa nou souvan abandone moun ki ba nou kè yo, moun ki ba nou tan yo, moun ki kanpe avèk nou nan moman difisil yo? Poukisa se yo menm nou chwazi abandone? Nan grangou, nou abandone zanmi an, poutan lè ou te grangou l te kanpe avè w. Ou gen dwa pa genyen on milyon de dola. Ou gen dwa pa gen manje pou on zanmi ki te ba w manje lè w te grangou. Ou gen dwa pa gen rad pou bay yon zanmi lè w pa t gen rad ki te ba w rad pa l. Ou gen dwa pa genyen dola pou bay yon zanmi lè w te bezwen dola ki te ba ou. Men tan an se presye. Yon zanmi ki nan soufrans, ou gen dwa pa ka ba l manje men yon inè de tan ou pase avè l, yon 30 minit ou pase avè l, yon 5 minit ou pase avè l, pou di zanmi m, mwen renmen w. Zanmi mwen konnen moman soufrans ke w ap travèse. Zanmi mwen konnen doulè w, malerezman m pa ka ede w. Men bay zanmi an yon ti blag pou l ri. Afè m te bon, m te gen zanmi. Yon sè, yon frè, yon poto mitan. Te gen manje 24 sou 24. Ou pa t gen pwoblèm minit, kòb taksi. Menm pantalèt ak boksè nou te konn mete. Denkou, lavi frape m. M ap chèche w, m pa ka wè w. Kote w ye, zanmi m? Kote w ye, baz mwen? Kote w ye? M ap chèche w, m pa ka jwenn ou. Kote w pase, zanmi m? Di m non. Zanmi ki te pran m tankou manman l, tankou papa l, tankou frè l, tankou sè l. Kote w pase, baz? Nou fimen ansanm. Nou te konn bwè kleren ansanm. Nou te konn monte desann moun ansanm. Kote w ye? Se sa n te konn di. Se sa k te slogan nou. Kote w ye jodi a? Jodi a m pa ka pran yon grenn sigarèt. M pa jwenn ou pou w ta achte pou mwen. Men, mwa a rive. Se papye wi m ap mete nan plas kotèks. Kote w ye zanmi m? Kote w ye paske m te toujou la pou ou? M pa t gen lòt espwa. Se ou menm sèlman k te konn tout ti vire tout tounen m. Kote w ye? Kote w ye? Poukisa w ap kraze baz? Poukisa ou pa restore? Poukisa se kraze w ap kraze? Anpil fwa gen zanmi ki kanpe avè w se paske afè w bon, se paske w ap mennen. Anpil fwa gen zanmi ki kanpe avè w se paske ou ka retire yo nan sitiyasyon lavi mete yo. Se sa k fè m ap di w jodi a. Chèche ale de jou an jou vè lavan. Chèche chimen elevasyon, yo pral fè w idantifye kiyès ki zanmi w. Yo pral fè w idantifye kiyès ki te avè w tout bon. Mwen pa t gen chans pou m te pase nan lari a. Men etan m anndan legliz lan, sa pa anpeche mwen fè zanmi ki nan lari a. sa mwen aprann ak zanmi ki nan lari a, yo fè m wè gran diferans de zanmi mwen genyen ki anndan an. L ap pi fasil pou yon zanmi ki nan lari a sipòte w lè bagay la pa bon ke yon zanmi ki anndan an. Mwen pa voye w al chèche zanmi ki nan lari a, men zanmi ki nan lari a, yo gen yon enpòtans ke w pa t panse. Yo gen yon valè ke w pa t espere, ki odela de zanmi ou genyen ki anndan an. La m ap pale pou kretyen. Se pa tout moun ki pa kretyen, jèn gason ou jèn fi, dam ou mesye, ki pa genyen bon konprann. Byen okontrè, yo reflechi e gen des aksyon yo poze ke anpil nan nou ki anndan legliz nou pa poze l. Pandan gen anpil ki pa gen krentif pou Bondye, men gen yo gen bagay yo mete trè dinyon pou separe yo de yo menm. Nou souvan chante oubyen di ke lè nou anndan legliz la, nou pa pè kout wòch, nou pa pè boutèy. Men pa nan manti a tèt ou, ou pè kout lang. Paske anndan, on sèl kout lang ka chavire w atè. Anpil fwa pito w te pran on kout boutèy, on kout wòch, ou pa t resevwa on kout lang nan do w. E gen kout lang ou pran nan do w ki ka toupizi w, ki ka dechire w, ki ka mete dlo nan je w. Alòske ou te gen dwa pran on kout boutèy, w al panse. Jodi a m pa konn a kiyès m ap pale. M pa konnen a ki moun m ap pale. M pa konn ki moun ki sibi anba zanmitay. Tout moun pa menm. Tout moun pa konprann amitye menm jan. M ap konseye w, jan m te toujou fè l avan, e m gen videyo ki baze sou sa tou. Importance de l'amitié, l'importance de l'amitié. Amitye gen yon valè ekstraòdinè. Amitye pa vle di ban m m ap ba w. Amitye pa vle di ede. Amitye vle di lanmou. Depi gen lanmou, tout ti rès bagay yo ap vini apre. Amitye vle di renmen. Amitye vle di tolere. Amitye vle di konpreyansyon. Se sa amitye. Pa kite elevasyon zanmi w lan. Pa kite pwogrè zanmi w lan fè w dekonekte avè l. Byen okontrè, si lè zanmi m nan potko leve, si lè zanmi m nan potko atenn limit sa nan lavi l, li te konn ban m 50 goud, e lè l vin pran limit sa menm? Li p ap ba w 50 goud ankò, l ap ba w 100 goud. Se jis pou m di w se pa rayi pou rayi zanmi w nan. Se pa ènmi pou fè zanmi w nan. Men di pito m ap pase avèk zanmi m nan. E se pa tout zanmi lè yo rive ki jete amitye a. Si w te konsa, m konseye w chanje. Moun ki te konn bwè dlo sikre a pen avè w la, lè w ka bwè kola, pa jete l. E ou menm tou, paske w wè l ap bwè kola kounye a, pa jete l. L ap bwè kola avè w. Renmen zanmi w. Tolere zanmi w. Nan elevasyon w nan, l ap ede w konn kiyès ki zanmi w. Pa al chèche yon zanmi ki te konnen w nan soufrans, lè w vin genyen pou di l te konn soufri avè m. Si l te zanmi w tout bon nan moman soufrans lan li pa t ap lage w. Mwen menm m ka di sorry kòm, bon m ap pale, ban m pale kòmsi enpe pèsonèl. Si m nan moman soufrans, on zanmi chwazi lage m. Lè m leve, m sorry pou ou. Ou te kite m nan soufrans lan pou kont mwen. M p ap kapab nan rejwisans la avè w. Sa ap fè m mal, se vre. Men se mank de pasyans ou ki fè w p ap rejwi avè m. Pran sa, ou menm k ap gade videyo a. Pa kite elevasyon zanmi w kraze amitye w gen avè l. L'amitié vaut de l'or, de l'or, de l'or. Mèsi mes amours, m espere ke ou te jwenn nan ti videyo a. Je vous aime beaucoup.